Nou prale maten an priye le Dieu Tout-Puissant, notre Dieu ki toujou gide nou chak maten, ki toujou pran devan pou nou, k ale devan nou, nou menm nou mache dèyè li, nou mache dèyè li. Tout kote li mete pye l, nou menm nou mete pye pa nou. Paske si se pa li k ap kondui nou, si se pa li k ap montre nou chemen an, n ap pèdi, nous tomberons sûrement chemin. Wi, si se pa li menm ki kanpe avèk nou. Si l'Éternel ne bâtit pas la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde pas la ville, ceux qui la gardent la gardent en vain. An ven n ap fè tout bagay si Senyè a pa kanpe pou nou, si Letènèl dèzame li pa kanpe avèk nou. Maten an, nou prale dan lapriyè ansanm. Ou menm ki malad, medikaman pa ka fè anyen pou yo. Moun aprè plizyè operasyon, pa gen solisyon posib. Ka ki enposib pou lèzòm.